ankò yon fwa, mwen swete w bòn ekout, bòn edisyon. E dakò pastè. E sè Jonas, Bondye beni w. Bondye beni w pastè Kalou, kòman w pase jounen w lan? Trè byen avèk Jezi, pou ou menm? Kòman moman yo te ye pou ou? Yo trè byen gras a Dye, pou ou menm? Mwen menm mwen trè byen gras a Dye pandan jounen an. Dakò. E m ap pwofite salye tout manm Aksyon k ap koute m nan moman sa, espesyalman sè Kokoch, Manman Kokoch, e nou salye chak moun, chak manm Aksyon, oditè, oditris ki fè pati de gwoup Aksyon, mwen pwofite salye yo nan non Jezi. E dakò, aswè a, e n ap toujou genyen deba yo, kòm alakoutime. E answit, nou pral genyen lèzentèsesyon, nou pral priye pou nasyon sa a. Se sa Bondye mande nou pou nou fè, e se sa n ap fè chak swa, du lundi au vendredi de 8 heures à 10 heures. Nou pral pran premyè poz mizikal nou. Mwen pral kite w apresye mòso sa a ki titre L'amour de notre Père e nan yon albòm ki rele Collectif Cieux Ouverts. M pral kite w a admire kòman Bondye, kòman Papa nou renmen nou. Bòn odisyon. Priyè pou Ayiti. Sove Ayiti. Priyè pou Ayiti. Souvlaki. Priyè pou Ayiti. Souvlaki. E nou de retou, m ap raple w menm ki fèk branche nou, ou sou Radyo Akawo 96.3 FM Stereo, w ap koute emisyon pa w la, Priyè pou Ayiti, Ayiti leve, lè a rive. Nou salye chak grenn reskape ki gentan branche nou aswè a. Frè Junior, nou salye w nan non Jezi. Nou salye sè Marie, sè Majna ensi ke Antoine. Nou salye egalman chak grenn moun ki rete branche nou nan Simon, nan chak grenn kwen ki genyen nan vil Okay lan. E egalman nou salye frè nou ki toujou branche nou Îlavach e ansanm avèk sè nou ki toujou branche nou egalman e sè Roseline. Nou salye w nan non Jezi. Aswè a e nou pat gen kesyon pastè. Nou pa t gen kesyon pou n te reponn jis avan ke nou kòmanse. Se ki siyifi n ap antre dirèkteman nan deba nou pou aswè an. E mwen espere chak grenn moun ki la a, ou branche. E si w gen kesyon, pandan ke pastè ap fè ekspoze an, w ap kapab, n ap resevwa kesyon yo sou 44 48 18 32. Si w gen kesyon, n ap resevwa kesyon yo pa sms. Sou 44 48 18 32 wi pastè e kòman nou pral lanse deba aswè a? Bon mwen raple m yè swa nou te gen Germina ki te poze yon kesyon an se ki konsène kòman yon moun ka mal konvèti e kòman konvèsyon yon moun ka pa bon. E nan sans sa nou te pwomèt li e avan nou kòmanse n ap reponn kesyon an pou li, n ap fè limyè pou li menm. E sou kesyon kòman konvèsyon yon moun, kòman yon konvèsyon. Kòman, li te di kòman yon konvèsyon yon moun ka pa bon pandan ke la Bib di venez vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vais vous donner du repos a tèks sa l te poze kesyon an. E kòman konvèsyon nou, lè nou di ke nou dèfwa nou konvèti mal. E kisa nou vle di pa la? E se paske genyen yon seri de bagay ki pou te fèt pou nou, e byen avan konvèsyon an, epi vwala ki pa ki pa gentan fèt. E avan nou ale pli lwen pou nou fè limyè sou sa, e n ap fè yon kout lekti, se nan 2 Kwonik 7, le vèsè 14. Li di, Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie, et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Sou pawòl sa yo, nou ap avanse kounye a devan twòn nan, nou prale priye. Dye Toupuisan, Papa mwen ki nan syèl la, nan minit sa nou ba w glwa, nou ba ou onè, egzaltasyon, Senyè, ke ou menm sèl merite. Paske se ou menm ki diy de glwa, se ou menm ki diy degzaltasyon, e aprè ou menm pa genyen lòt ankò ki merite glwa. Papa, mwen remèsye w enfiniman e pou gras ou akòde anvè mwen menm, e non sèlman mwen menm, anvè chak reskape, e anvè chak oditè e oditris emisyon sa Ayiti leve lè a rive e k ap koute nou nan minit sa. Papa cheri, n ap mande ou tanpri, ke gras ou kapab akonpanye nou, ke gras ou kapab kondwi nou, avèk nou, dirije nou, mennen nou, kondwi nou, Senyè. E paske apot Pòl di, anyen pa bon lè ou pa la, men san ou tout travay ven. Ebyen, aprè aswè a, nou sèten ke, e piske chè Senyè ou avèk nou, e nou sèten tout bagay ap pase byen. E nou mande ou va eklere antèn chak oditè e oditris e k ap koute nou Senyè, yo pa al regrèt yo te pran emisyon an, yo pa al regrèt yo te koute nou Jezi, e sa y ap tande Senyè kapab pote fwi e lakay yo, afen ke, Senyè, pou yo kapab rantre nan pwogram levanjil revize, repanse, rekalkile a. Letènèl, nan minit sa a, nou redwi a lenpwisans tout fòs enfènal, tout fòs ki pa de nati a glorifye w, Senyè, e ki kapab kanpe mal, Senyè, devan travay sa, devan priyè nou yo, devan emisyon an, Jezi. Nou redwi a lenpwisans, nou deklare o non de Jezi, tout zam fòje kont nou san zefè, o non de Jezi. E aswè a, Senyè, e nou swete nan non ou menm ki gen tout pouvwa, e pase yon bon moman, Senyè, e Papa cheri, nan e deba e priyè ke nou va genyen, Senyè, pou peyi nou, Jezi. Nou priye w konsa. Au nom de ton Fils Jésus, qui dit que tout est qui règne au siècle des siècles. Amen. E Sè Jonas, mwen salye w aswè a, mwen kontan pou ansanm avèk nou sou panèl la, e nan emisyon pa nou an, Ayiti leve, lè a rive. Mwen salye w tou pastè, mwen kontan pou m te kapab la aprèmidi ansanm avèk ou nan emisyon pa nou an, nan emisyon Reskape a, kote n a di Ayiti leve kanpe. Lè a rive. Bondye beni w pastè. Ou menm tou mwen resevwa l o non de Jezi. E frè Jeremi mwen salye w aswè a nan non Jezi kòman w ye? Nou trè byen pastè e ou menm? Bon nou byen avèk Jezi mwen kontan pou nou ansanm ankò aswè a. Ok. E san pli tarde nap salye tout moun kap koute nou pou joli. E nou salye e chak moun, chak oditè oditris ki ap koute Boujoli emisyon sa a. E nou salye espesyalman e frè York Lethan e madanm ni pitit li, epi d'une manière générale fanmi Lethan e fanmi cheri. Nou salye nou nan non Jezi. Nou salye e les gens de Charlier. Tout moun kap koute nou Charlier nan minit sa nou salye w. Nou salye pastè Jean Céna e madam. Nou salye pastè Lherisson e madam. E nou salye sè Venante, nou salye sè Marie, nou salye osi sè Agar, e nou salye e Patrick e tout e malad ki nan sanctuaire, e nou salye w nan non Jezi. Nap fon kout pye Simon pou nou salye tout moun Simon kap koute nou. E nou salye sè Esther, nou salye e sè Rosana, e nou salye les enfants de la bienveillance e kap koute nou ki branche kounye a, e nou salye pastè Jules Elias Esdras Percy e madam e kap koute nou. Nou salye tout moun e kap koute nou nan tout e rakwen e rekwen Okay. Nou salye w aswè a nan non Jezi. E se bon pou ansanm avèk nou nan emisyon sa a. Emisyon pa w la se Ayiti leve lè a rive. Nou salye osi pastè Laporte e kap koute nou Pòtoprens. E nou salye l avèk tout staff, tout reskape Pòtoprens yo. Nou salye nou nan non Jezi. Nou pap bliye aswè a pou nou salye e pastè Dial kap koute nou Sendomeng e madanm li e fanmiy li avèk tout legliz li ki branche emisyon sa Ayiti leve lè a rive. E nou salye tout moun nan dyaspora e Pauline Joseph e maril kap koute nou an Frans, Léonie Lethan, e nou salye sè Ghislaine kap koute nou e Ozetazini Miami, nou salye sè nou Pierre Roche e se yon fanatik emisyon Ayiti leve se emisyon pa nou an lè a rive, nou salye Pierreline madan Fredo e kap koute nou nan minit sa e nou salye tout. E fanmi Pierre Roche la kap koute nou e tout lòt moun e kap koute nou nan diaspora nou salye w nan non Jezi e nou swete w pase yon bon moman e avèk nou nan emisyon paw la. Ok nou retounen ankò e avèk sè nou e Germina ki te poze yon trè bèl kesyon e paske m panse kesyon sa li kapab enterese e anpil lòt moun ankò, paske dèfwa nou souvan di ke nou konvèti mal. Poukisa? Se ke gen nan nou, e paske nou konvèti avèk tout alyans ke papa nou te fè, tout alyans manman nou te fè, e tout alyans ke nou menm nou fè tou, ke san ke nou pa rann nou kont ke sa kapab pwodui dè zefè nefas nan lavi nou. Se sa k fè ke nou konn di ase souvan, di manyè jeneral, ke nou pran Jezi mal, paske gen moun, sèlman kòman l konvèti, se sèlman li leve dimanch maten epi o bon gre de li menm, l al vizite yon asanble, yon legliz kèlkonk, yon kote kote y ap envoke non Bondye. Enben, finalman, moun nan pran desizyon epi li di l ap aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè pèsonèl li. E vwala ke li jwenn yon moun enpoze l lèmen, epi se tou, epi dèlò ke yo entegre moun nan anndan legliz, li nan klas katekimèn, epi l al swiv leson batèm, e finalman, e aprè egzamen, eksetera, epi moun nan e batize. Finalman, moun nan batize avèk tout dyab yo, moun nan batize avèk tout gongon zawe yo, li batize avèk tout pak, tout alyans bò manman, bò papa li. Enben, finalman, li fè nou pa ka fè yon levanjil serye, li fè nou pa ka fè yon levanjil ekilibre, e dèfwa nou vin fè yon levanjil san pwisans, e gen moun ki anndan legliz ki konn dèfwa dekouraje, paske yo pa ka vrèman santi prezans Bondye akoz lavi yo kòde, paske pandan y anndan legliz la, dyab ap kouche yo, y ap goumen ak dyab tout lajounen, tout lannuit. Gen de moun depi l dòmi li nan batay, depi l dòmi li nan konba, e gen de bagay ke moun nan ap viktim, li pa kapab rakonte pastè, li pè rakonte komite legliz la, li pè rakonte yon frè, yon sè, e paske li krenn pou sa pa al sèvi, m ta di, mesaj nan sèvis, tou sa, eksetera. Ebyen, nan sans sa, chak moun ap jere ti pwoblèm yo, y ap jere ti dyab yo anndan yo, dyab la nan lavi yo, l anndan yo, li tout, eksetera. Kounye a, nan sans sa, mwen kapab bay sè Jèmina e tout lòt moun k ap koute yon egzanp. Mwen nan legliz yon fwa ke m te rankontre yon sèvant, epi pandan ke m te rankontre sèvant lan, epi lè m t ap priye pou sèvant lan, epi m t ap priye pou fanmi li, asavwa mari l, pitit li, fwaye l. Epi sèvant lan te di m, Pastè, ou nan syèl, mwen sou tè. E m di l kisa sa vle di. Li di, ou nan dè zide, mwen m nan lemond dè zide, nou pa gen okenn rapò ditou. M di kisa sa vle di, li di m konsa ke se paske mwen an Oliana. M di m men sa sa vle di ma sè? Li di m konsa ke w ap priye pou mwen pastè pou pitit mwen, pou mari m, tou sa pou fwaye m, pastè mwen se yon jèn fi m poko nan si m poko nan sa, e aktyèlman la pandan ke m ap pale avè w la menm filè m an pàn. Paske fi konn rive nan yon moman li konn an pàn filè. Paske defwa, lè w rive nan yon moman, gen defwa se jèn, e se moun marye, ou di mwens moun ki pa konvèti k sou wout ou, enben, fi konn an pàn filè. Enben, li di jan w wè m an pàn filè la, se Elle ne manquera de rien. Se moun se men w pou ta lave, pou ta manyen l. Se avèk le pli gran silvouplè pou ta bese tèt ou, pou ta di l silvouplè èske m ka salye w, m ka di w bonjou. Tèlman s on fi, ou konprann sa m vle di. Ebyen finalman, e lè m poze, lè m ale, m al priye pou sè a, epi se lè sa, epi e Bondye di m, li pa konvèti non. M tande la voix de Dieu. Konvèti non. Nan dam misyonè, sè a se madan Jezi li ye lan tout aktivite, tout koral gospel, tout koral ki nan legliz la, li patisipe nan tout aktivite legliz. Men men finalman, e lò gen de mesaj ki tèlman fò lè w jwenn yo, li difisil pou fè mèt li konnen sa. Epi m poze l kesyon paske m pa ka di l pawòl la jan m jwenn li an. M di l, ma sè, e kòman w te konvèti? Epi li di m, ou pral wè ke gen anpil nan nou k konvèti mal. E li di m konsa, Pastè, mwen te ale, e mwen te leve yon dimanch maten, men pandan semèn nan, mwen te gen yon lwa e bò manman m, yon lwa koulèv, e ki t ap sakaje m, li m fè tout semèn nan avèk lwa koulèv la, epi nan samdi m santi m byen, mwen di m ap konvèti kanmenm paske li pa t genyen lòt solisyon, li santi se konvèti pou l konvèti. Efektivman vre, li leve dimanch maten, li ale nan legliz lan ki bò kot bò lakay li, e yon legliz batis. Finalman, li konvèti nan misyon an. Lè l konvèti, epi pandan ke l tande yon vwa ki di l, E al konvèti. Gen youn ki di l pa ale. Li lite, li lite, pandan twa fwa l leve, l rive devan, l retounen. E sa k pou fè katriyèm fwa a, epi li di m ap rete kanmenm. Li reziyen l, li rete. Vwala ke e lè l rete, yo t ap fè apèl, epi yo di men yon sè vin, yon moun vin konvèti. Epi kounye a yo mande l non l, li bay non l. Epi yo fin mande l, li bay non l, li bay non l. Sèvitè mete men sou tèt li epi ap priye pou li. Pandan l ap priye pou sèvitè ap priye pou li, epi lwa koulèv la pran li, voup, li fè yon leve kanpe, epi nan leve li gentan pouse e sèvitè k ap priye avè l la, yon gagann, yon kout pwen l ap baw! Epi lè bagay la kòmanse magonmen legliz la, epi lwa koulèv ap detire, epi fè dega, yo pran l kounye a, yo pase pa dèyè avè l, kèlke moun ki gen anpil kouraj, yo pran l, yo pase pa dèyè avè l, epi lè yo rive pa dèyè, epi y al priye avè l, yo kontinye priye avè l. Priye avè l, priye avè l, priye avè l, priye avè l, m pa konnen si dyab la te konn, si dyab konn fatige, rive yon lè, lè fatig li kman, li te fatige, epi dyab la pa chase, li rete sou li, epi men kounye a l vin aleta latan, aleta dou, enben li pale. Trè e kòm ta di sa li santi li pa nan li menm nan bon sans li kounye a yo pran li yo akonpanye l yo mennen l lakay li li fè tout semèn nan avèk movèzespri a vwala ke kou samdi rive movèzespri a ekate l epi l al legliz la lè l rive legliz la dimanch maten epi yo mete l kanpe nou te gen sè entèl m p ap site non l ki te konvèti dimanch lan. Nou byen kontan maten an la avèk nou leve kanpe yo bat bravo pou li plo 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 epi dimanch pwochen yo tou entegre l nan klas katekimèn e klas katekimèn moun swiv leson batèm pou al batize ebyen finalman aprè 3 mwa yo batize e y al batize sèvant lan pandan y al batize li ebyen pandan li rive nan dlo a epi kounye a l ap antre nan dlo a epi kounye a. Lwa koulèv la prann epi yo prann yo fè priyè pou li yo bagay epi dyab la movèz espri a vin pozel epi kounye a la menm yo plonjel yo batizel ebyen kounye a la sèvant lè lap leve li leve toujou avèk menm movèz espri a ebyen finalman lal lakay li yo priye pou li fè semèn epi aprè yo pa janm konn sal devni o pwendvi espirityèl. Epi li menm li la, l entegre l nan tout aktivite legliz, kounye a demon an pran lasentsèn, demon an vin manm legliz, demon an konn lapawòl, demon an, e se pi move bagay, chase demon sou yon moun e ki gentan batize, ki konn lapawòl deja, demon an, e kòmsi se yon demon konvèti, yon demon ki konnen levanjil deja. Demon relijye. Yon demon, yon demon, bon, alò demon sa vin relijye, men li pa fòseman demon relijye. Men gen demon relijye menm. Kounye a finalman, e sè a rete la, pa gen anyen k ka mache pou li. Bèl pase l nan pwen. Enben sè a byen, byen fòme, byen sesi, byen sela. Se lè sa a Bondye ap revele m, Bondye te di m li pa konvèti. Enben se lè sa a m vin wè vre, èske yon moun konsa konvèti? Jamè, yon moun konsa pa konvèti. Enben se konsa tou wi, nou genyen nan legliz nou yo anpil moun ki te nan petèt masonlòj, petèt deyò a nan mond lan, petèt moun nan te oungan ou l te manbo, epi moun nan nèk vini nan yon kwazad la, enben moun nan konvèti, moun nan di l konvèti. Kounye a lè l di l konvèti, gen kèk kou legliz li konvèti, yo p ap mande l non vanyan l, yo p ap fè l renonse pwen l te pran, yo p ap fè dyagnostik li, yo p ap fè anyen. Epi yo lage moun sa a anndan legliz, yo batize l, li tout bagay eksetera, l ap pran lasentsèn, li sesi, li sela eksetera. E si w betize moun sa a ka manje prèske tout moun legliz la nan men w, paske li pa renonse, e alyans lan pa kraze, moun nan demon an rete nan li, ebyen moun nan l ap fè tout bagay yo avèk demon an, pa gon divòs. Nan kiyès? Menm zouti a l pa vann, li vann. Men jamè, enben finalman, gen anpil ka konsa anndan legliz la. Anndan legliz la gen anpil ka konsa paske gen anpil moun ki vin konvèti e se konvèsyon pa sèlman gen de nivo yon moun gentan antre nan mond lan, gentan antre nan dyab, gen de jan w t ap bay dyab glwa, ou t ap si, ou t ap sa, fò w ta manyen divòse avan. E fò w ta bay sekrè, gon seri de bagay fò w ta devwale dyab la, men w toujou kenbe yo anndan w, ou toujou kenbe yo nan ou menm. Enben dyab sa yo, y ap sèvi w yon gongon zawe, ou p ap janm fè yon levanjil serye. Yo manje moun legliz, men yo pa manje moun ki anndan Bondye. Yo manje moun ki anndan legliz, oh, je suis membre de l'église tèl kote, tèl kote, je suis membre de kote, de kote. Dyab pa gen pwoblèm a être membre. Konprann mwen, men li gen pwoblèm avèk être kretyen. Gen yon diferans antre fanatik al legliz, ou la ou nan tout pwogram etc. Ou nan pwogram nan tou ou la tou, men antre kretyen evanjelik. Sè Jonas vle di yon bagay. Pastè, yon moun ki pat janm prezante okan yon dim ditou. Li vin konvèti, li batize. Sa w panse de moun sa a? Mèsi Sè Jonas ki bay yon egzanp trè klè. Legliz la gen anpil bagay kap pase la nou lwen de nou lwen de la reyalite e sa fè fòn repanse fòn revize nou fòn rebat kat la paske bagay la li fèt mal wi sè Jonas pa prezante otan epi sa son lòt ka ankò yon moun ki pa prezante otan epi moun nan e konvèti li batize men batèm nan ni konvèsyon ni batèm li yo pa bon. Paske li biblik, bagay yo gen etap ladan l, ou pa ka boule youn, boule de, ou pa bon pito pito la, petèt ebyen nòmalman kèlkeswa moun nan ou sipoze prezante o tanp, enben menm jan tou Si w te se te nan lòt relijyon w te ye yo te batize w pandan w timoun. M pa vle fè gè de relijyon, ni site relijyon, ni site kouman ankò, pou moun pa konprann ke se gè relijyon m ap fè, ni pase pou pi bon. Lwen de la. E gen kèk kote, kèk asanble, kèk legliz, yo batize moun tou piti, timoun nan mèt gen 3 mwa yo batize l, yo di yo batize. Men non, Bib la di, se pa sa. Jezi te prezante o tanp, li prezante o Senyè. Enben, nou kretyen, lè nou fèt, pitit nou, nou menm, nou dwe prezante o Senyè. Aprè nou fin prezante o Senyè, dwe genyen yon ansyen ki priye pou nou, pou nou, paske konvèsyon, yon moun pa ne kretyen, yon moun devin kretyen ou devyen kretyen. Ou konprann mwen? Menm si w te anfan de la pwomès, ou fèt nan levanjil, yon jou fò w flechi jenou pou w aksepte Jezi. Bon, sa se yon lòt ka. Anfan de la pwomès yo, yo pa janm flechi jenou dèfwa, enben yo batize, yo tout bagay paske yo pitit pastè. Non, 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 konvèsyon pa bon, batèm pa bon, sa k fèt pa bon, eksetera. Fòk moun nan flechi jenou pou l di, Mwen, Josué Lethan, mwen aksepte jodi a pran Jezi kòm Mèt e Senyè e Sovè pèsonèl mwen. Mwen renonse a mond lan avèk tout sa ki ladan l, enben finalman mwen inisye mwen e fè pati de tèl kongregasyon, tèl evanjelik, enben aprè ke yo swiv mwen, eksetera, enben jiskaske mwen adere m pou m vin membre de legliz, il y a une façon de faire toutes choses, men gen de fwa ke e nou di, nou di, nou di, nou pa di 1, nou di 3, nou di 2, moun ap konte, se 1, 2, 3, konprann mwen, e nan sans sa a, gen anpil moun legliz, konvèsyon yo pa bon, yo, yo gwo dam misyonè, dèfwa yo gwo pastè, e moun sa. Lè w rankontre ka sa yo, se sekrè ou regle zafè sa a. Sa l ap travay kòm pastè, men kounye a ou pa kapab vin e kanpe legliz pou al di l pa konvèti, pou al di l si, pou al di sa. Ka sa yo oblije leve inè di maten, minui, onzè di swa, ou fè batèm yo sekrè, ou fè tout bagay, ou refè tout bagay pou yo nòmalman, paske tout ce qui mérite d'être fait doit être bien fait. Mèsi, msye. Oditris ki t ap koute yo, m panse yo kapab edifye de sa nou di. Men gen lòt anpil lòt ka, anpil lòt ka ankò nou kapab jwenn e moun ki konvèti mal anndan legliz, e lè moun nan konvèti mal anndan legliz la, l ap gen pwoblèm pou l chanje. Paske pawòl Bondye di, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libres. Èske w santi w lib vre? Si w wè w pa lib vre, men gon pwoblèm. Pwoblèm nan ale à la base de la conversion. Gen de moun se dès la conversion li flechi jenou e konvèsyon pa ka pran 5 minit, 1 minit, 2 minit, 3 minit, 4 minit, 5 minit. Non, non, non. Li ta mande pou ta konn ak ki moun ki anfas ou a lè moun nan deside konvèti, ki kote l sòti, ki jan de moun ki l ye, nan ki fanmi dyab, ki sa, ki pa, ki yon seri de etc. Fò w ta libere moun nan de tout gongon zawe, swa sou yon fòm, sou lòt fòm, ki sou wout li, aprè sa pou ta pran l pou w di l enben, men Jezi ap kòmanse a nouvo, paske Jezi p ap fè sa l pou ou, Jezi pa kraze anès pou moun, jamè, rien n'est plus faux. Mèsi. E n ap kontinye avèk sijè nou aswè a. N ap kontinye avèk sijè nou, men kòm pastè Carlo di ke yon moun kapab ekri, li bay nimewo pou ekri sms, e an atandan ke kesyon, men gentan prepare, an atandan ekri sms. Nou pa pran twòp, aswè a n ap pran yon sèl jis pou tout moun kapab gen posibilite petèt pou yo ta poze kesyon, patisipe nan emisyon an. Dakò, banm raple w nimewo sms lan, se 44. E alyans sa a, se yon alyans nan vant. Se pa menm depi lè w nan vant manman w, ebyen alyans sa a gentan fèt. Alyans sa a, kiyès ki fè l? Se manman w. Se manman ki fè l. Se pa fasil papa yo, men se manman, se bò kote manman yo sa fèt. Ebyen, alyans sa fèt, se avèk yon dyab ki konn. Dyab sa li rele ta. Bagay yo konn pote nan pòch yo. Pandan y ap ansent, pandan yo ansent timoun nan, pote bebe a, yo gwo vant, ebyen y al achte nan vwazinay, yo pa t pote veso, yo pa t pote bagay ase, moun rad ki sou yo a gen gran pòch, se gran moumou, enben yo pa gen pwoblèm, yo mete zaboka a nan pòch la, yo mete sitwon an nan pòch la, yo mete mayi a nan pòch la, yo mete zoranj lan nan pòch la, e yo mete oke wadèvè bagay nan pòch la, yo pote kalalou a ladan l, ebyen finalman. Mari l pandan l ansent lan. Se kòmsi m ta di w e timoun nan pandan w ansent lan e gen kèk aksyon ki enfliyanse timoun nan, enfliyanse lavi timoun nan. Yon moun ki ansent yon timoun, w ap vòlò, vòlò ti bagay, vòlò gwo bagay. Sa e se yon enfliyans l ap kite pou bebe a anndan ansent lan l ap fè ak vòlè a ebyen sa pral genyen e gran enfliyans sou timoun nan. E ankò lè moun nan ansent e l ap vòlè ti tablèt amizgyèl, pistach e sirèt tou sa eksetera l ap vòlè yo mete nan pòch li. E swa sou yon fòm sou yon lòt fòm, ebyen e gentan genyen yon atirans e dyab taftaf e ki fèt nan lavi timoun sa e demen si Dye ve timoun sa pral genyen anpil pwoblèm nan fonksyonman lavi l avèk taftaf, taftaf pral domine lavi timoun nan. Ok, men n ap bay ki siy e ou kapab e ki ka montre w ke e yon timoun gen taftaf, dyab taftaf sou wout li. E ou gen dwa wè ke e timoun sa li e dèfwa li ap vòlè ti kòb, e ti kòb, l ap vòlè ti kòb e petèt nan pòch e paran l eksetera. Ebyen e taftaf lè l nan lavi moun nan e ou wè taftaf e se yon dyab ki fè w fè defisi. Dyab taftaf se yon dyab deklinè li ye. Lè n di se yon dyab deklinè, pa egzanp, Gen madanm ki konn ap vòlè mari yo, e gen mari tou konn ap vòlè madanm yo, pran bagay yo, gaspiye, eksetera. E taf taf, e lè l sou wout ou, li fè pitit ou vòlò w. Dèfwa pitit ou vòlò w la, se pa li menm ki pran bagay la non, se pa li menm ki pral sèvi e avèk bagay la non, li fè, li vòlè bay zanmi, li vòlè bay lòt moun. Ou wè gen moun ki konn vòlè bagay moun, li pa menm vòlè bagay moun nan pou li, men l vòlè bagay moun nan pou l fè levantè, pou l fè pale mwa de sa, e pou l fè pale de li, e tandike e se pa menm pou li menm. Ebyen lè w gen taf taf sou ou tou, li fè w fè defisi, li fè moun toujou ap vòlè w, li fè moun toujou ap achte kredi nan men w e finalman moun nan pap peye w. Lè w gen taf taf sou ou tou, ou gen dwa nan yon sòl, pandan w nan sòl la, se ou ki te byen peye sòl la. Chak lè w peye sòl, ou peye sòl, ou peye sòl, ou peye sòl. To lè lè menm men pa w la rive, enben gen yon diskisyon k pete. Sa w tande moun nan sòl la, ou menm ou toujou fè defisi. Lè ou gen taf taf sou ou tou, sa son dyab, ou gen komès ou, w ap fonksyone nan komès ou, enben l fè pitit ou ap bwote l, li fè lòt moun ap bwote l. Ou gade ou gen dwa gen komès la la, ou gen biznis lan la, epi fanmi w vini, y ap bwote l. Bwote l, yo pran l, e yo pran l dèfwa e pou tèt yo, e dèfwa yo pran l e pou yo bay lòt moun. E gen defwa, lè ou gen taftavan sou wout ou, ou se yon moun ki toujou sou defisi. Ou se yon moun, gen moun ki toujou ap pèdi, l ap fè pèt. Menm nan dòmi, gen moun konn ap pèdi rad, gen moun y ap pèdi soulye, gen moun konn ap pèdi benediksyon yo, gen moun konn ap pèdi. Gen moun ki konn ap pèdi e maryaj yo pèdi etc. Lè w gen taf taf sou tou e taf taf toujou fè ou gon yon pèn, yon tristès, yon chagren paske ou te achte biznis lan ebyen e. Ebyen lè lè a rive ou pèdi l e swa li swa gon bagay ki rive kon le vèy ou non ou gon defisi kanmenm e ou gen dwa vann moun nan biznis lan lè w nan komès la lè w gade ou ba se lè w fin ba li l anplis ou wè ke ou rann ou kont ou ba li anplis men moun nan gentan ale deja lè w gade w ap vann ou ta remèt 10 goud enben lè w gade ou remèt 15 goud ou remèt 12 goud ou remèt kòb la anplis enben finalman ou pap menm jwenn moun sa e dèfwa taf taf fè yon bagay byen detèmine pou ou li fè moun nan k anfas ou a li gen dwa pa menm rann li kont si w ba l lajan anplis. Li gen dwa pa menm rann li kont e si e lajan an manke ou dimwens eksetera. Nan sans sa a, e lè w gen taf taf sou wout ou, ou mèt konnen w toujou sou defisi, ou toujou sou pèt, ou toujou gen pwoblèm. E taf taf, menm jaden ke w genyen, e ou gen dwa gen jaden an bèl, bèl melon, bèl e zoranj ou, bèl si bèl sa, bèl mayi ou tou sa. Enben l fè yon moun ap veye dèfwa se pitit ou, se moun nan fanmi w etc. Ebyen lè w konnen w ap tann bagay la pou l byen rèk, pou l byen sèch pou manje l, taf taf fè yon lòt moun pase dèyè, enben l fè moun nan vòlò bagay la, li fè moun nan pran bagay la, enben finalman e ou fè defisi e ou pa jwenn e kè w pa kontan paske e taf taf e sou wout ou li sou chemen w. Taf taf son dyab ki fè moun fè gagòt. Taf taf son mò son dyab ki fè moun fè defisi. E kòm nou pral bay poze kesyon e si gen kesyon e nou prale pou nou di w ok men dènye bagay n ap di w de taf taf. Gen anpil lòt bagay wi, nou pa gen tan fin site w yo men n te vle aswè a touche pwen taf taf la avèk ou e paske se. Tann dèfwa taf taf sou wout pitit yo e taf taf se rele ankò alò non l taf taf men non dyab la nan mistik li rele jan krab li rele jan krab si w konn ap dòmi dèfwa tou ou konn wè krab nan dòmi ou konn wè w anba dlo tou sa eksetera, ebyen li posib pou ta genyen e taf taf sou ou tou jan krab, nan mistik li rele jan krab. Ebyen e jan krab, taf taf jan krab, li di konsa ke li pa genyen pwoblèm avèk gason. Taf taf pa pè gason, men taf taf li pè fi. E li di konsa, e lè gason mare l, l ap sove, li pa gen pwoblèm. Depi yon gason jwenn avèk li, ebyen gason an ap mare l, ebyen gason an ap mennen l, li pral avè l, li pa gen pwoblèm pou gason mare l, l ap demare. Men paske l ap pete fil la avèk dan l, l ap pete kòd la avèk dan l. Men li di konsa, li pè fanm, li pè fi. Li di konsa ke e fi li menm, lè fi mare l, lè se a fi l rankontre, li fè zewo nèt, paske fi ap kase tout dan l. Nou konn fi kase dan krab de fason ke fi pè pou krab pa mòde l. Se pi gwo bagay fi pè anpil nan se pou yon krab ta mòde l. Nan sans sa a, depi fi ap pote yon krab, l ap achte yon krab, l ap fè avèk yon krab, menm nan je klè ou nan dòmi, l ap kase dan krab la avan, aprè sa pou l mare krab la. Dèfwa fi a kase menm pye krab la, ebyen, e sa k fè ke Taf Taf jan krab, li di ke li pa gen pwoblèm lè l wè mesye yo, men kanta medam yo, li gen pwoblèm avèk medam yo, paske medam yo p ap ba l chans, y ap kase tout dan l. Kesyon, n ap pran kesyon. Men gen anpil bagay pou nou ta di ankò de jan krab, de Taf Taf. E n ap raple oditè yo ke yo kapab poze kesyon sou 44 48 18 32. Kesyon ke nou genyen aswè a, ou te ap di, e oditè la di, m pa konn si se yon oditè ou oditris, li pa idantifye l, ni li pa bay zòn kote l ap tande nou, li di konsa ke mwen salye nou tout staff radyo a nan non Jezi. M ap mande nou si lè moun nan te nan mond lan, li te konn sèvi plat marasa, li te konn sèvi ak plat marasa. Aprè sa, aprè sa, moun nan vin konvèti. Aprè sa, moun nan vin konvèti, men plat marasa yo toujou la, yo pa kase yo. Kisa nou wè nan sa? M ap reponn kesyon an pou ou. Li di konsa, si yon moun te nan mond lan, li te konn sèvi ak plat marasa. Aprè sa moun nan vin konvèti, men plat marasa yo toujou la. Yo pa kraze yo. Kisa nou wè nan sa? Ebyen, pa gen sòti. Ou pa ka marye Bondye avèk Satan. Menm si yon moun ta nan monn reyèl la, ou ta nan monn sa a, ou marye avèk yon moun, si w ta bezwen gen yon lòt patenè, swa sou yon fòm, sou yon lòt fòm, legalman palan, ou oblije divòse. Divòse se wonp alyans sa a, kontra sa a ke w te fè avèk patenè la pou lavi a, ou te di w avèk li pou lavi. Ebyen, rive moman done, swa pou rezon X ou rezon Z, w ap di patenè la, mwen regrèt sa, nou te pran yon desizyon, nou te pran yon kontra, nou p ap ka kontinye l ankò paske mwen leze, mwen santi m leze, swa pou yon rezon ou d'une autre. Ebyen, se menm jan, si w te nan mond lan, ou te konn sèvi dyab, ebyen ou te konn sèvi gede, fanmi, e marasa, etc. Ebyen mwen menm entèl entèl te konn sèvi. Mwen son lòt manje, enben kounya l ap kraze tout plat marasa yo ki pou montre ke li renonse, ki pou montre ke li avèk dyab. Se pa pastè k ap priye avè l la ki pral kraze pou li plat marasa yo. Se li te pran angajman l, se li te pran pwen li o m pa konnen, enben l te pran l li te bon pou li, lè l te pran l ou pa t la, e pa ou pou vin kraze pou li. Bakòp, paske pandan l ap kraze l la, movèzespri a ka tiye l, pandan l ap kraze l la, movèzespri a ka frape l, pandan l ap kraze l la, gen anpil bagay ki ka rive l. Se sa k fè li oblije asiste prezans e otorite espirityèl la k ap entwodui l devan Bondye a. Men nan sans sa a, se pou moun nan renonse totalman, sinon moun nan ap blofe moun, l ap blofe tèt li, l ap panse l konvèti, l konnen l konvèti. Poutan, dyab sa nan lavi l, l ap fè sa l vle avèk li, li pral tout kote avèk li, l ap fè tout bagay. Sa ka vle di ke moun nan fòk li kraze pak sa, alyans sa, kontra sa ke l te di dyab la, wi, l ap sèvi l la, men kraze plat marasa tout yo, fò w kraze yo, fò w rejte yo, fò w renonse. Mèsi. Dakò pastè. E ou gen lòt kesyon ankò? Se konsa mwen salye non Jezi. Èske li ka chase l pou kò l? Mwen toujou mande sa. Kraze alyans avè l pou kòman ka Frè Samuel, e frè Samuel poze kesyon sa yo. E yon lòt ankò ki di sa ke madanm Denel ap viv a manifestasyon ban nou kesyon sa yo. Mwen pa ba moun chans sa a. Ankouraje okenn moun al kraze alyans pou kò avèk moun tou, avèk yon dyab ki sou chemen w. Dayè, si dyab la gen, e fòk li di l deja, se yon otorite ki pa gen dyab la nan lavi l ki pou vin ba w bakòp pou chase dyab la. La sezi paske li di, Tu fouleras le lionceau et le dragon. Aucune puissance ennemie pa ka nwi nou swa sou yon lòt fòm. Men se si reyèlman e Kris franchi nou tout bon, tout alyans kraze. E nan sans sa a, kèlkeswa moun nan w te ye a, ou te pastè, ou se dyak, ou se dam misyonè, ou se wadèvè moun ou ye nan Bondye a, nan sektè evanjelik la, ou te bishòp, ou pa ka kraze alyans pou kont ou avèk yon dyab ki nan lavi w. Paske nòmalman, dyab ki nan lavi w la li sanse mèt ou, dyab ki nan lavi w la li sanse pran priz, anprize ou deja, enben finalman ou p ap gen ase kapasite, ase fòs, ase pwisans, paske dyab la konn fòs ou, dyab ki nan lavi w la li konn fòs ou, li. Pou kont ou, ou p ap ka mete deyò nan lavi w pou kont ou. Se yon bakòp pou jwenn ki pou ede w mete tafta deyò, ki pou ede w kraze alyans lan ki deja pi gran pase w. Paske alyans sa se yon alyans menm ou menm ki te fè l. Petèt, si w te al ka yon ougan, ou. Pwen sa w te pran swa pou gen lajan, swa pou si eksa, petèt rive yon lè pwen an vle manje w, l twòp pou ou, ou pa ka kenbe l ankò, ou vin gen twòp lajan, m pa konnen tèt ou cho, w anvi fou. Ebyen, ou menm ou kapab pran desizyon pou renonse, ebyen pou di dyab la, m pa bezwen pwen ankò, malgre sa, fò w asiste de yon otorite espirityèl ki pou ba w bakòp. Si dyab la di l ap manje w. Nou sonje yè swa, mwen te di nou gen yon dam ki t ap pral kraze alyans avèk e bawon, tandike se bawon ki te ba l lavi. Yo te antere l 7 jou devan bawon. Finalman, bawon te manke manje l. Se yon bakòp nou te tou prè, nou te pote l bakòp ki fè ke li genyen lavi. E fanm, fi sa a, l al bakaloreya 7 fwa, li pa t janm pase. Se lè ke n ap kraze alyans voye bawon ale, bawon sòt kou l ye, li montre nou papye bakaloreya l yo nan men l, se li k koz li pa ka pase bakaloreya. Ebyen, ezeman, nou pran bawon nan yon trik, nou rale papye a nan men l, sa l fè l fè, finalman, Bondye pou nou, li pa chire. Ebyen, le menm, menm lè a, sèvant la al konpoze bakaloreya, li pase 2 jen. Li fè 7 vwayaj, li pa t kapab pase. Gen de fwa, papye bakaloreya w la, sa w bezwen an, vwayaj la, diplòm nan, eksetera, travay la, maryaj la, gen de fwa se nan men yon dyab li ye, se yon dyab ki kenbe l, se pa Bondye. Nan sans sa a, frè Samuel, ou pa ka kraze alyans avèk okenn dyab, e pa sèl taf taf non, okenn dyab pou kont ou. E dakò pastè. E gon yon oditè ki nimewo a kòmanse pa 31 98. Oditè nimewo kòmanse pa 31 98 lan, fò w ta repoze kesyon an. Paske si se yon moun ou site nan kesyon an, mwen pap kapab ba li. Paske ou pa ka site non moun nan ou mete zòn kote l rete, amwen ke e ta non w. Menm ki madan madan DS la oubyen èske se yon lòt moun? Ok e nou gen yon kesyon, yon lòt kesyon li di bonswa èske si yon moun konvèti li batize si l fè yon rèv si l fè yon revelasyon li ka di yon moun jwe bòlèt? Kòmsi l ta di si l fè revelasyon an li pa jwe li genlè ka di yon lòt moun jwe. Non, ebyen moun nan ap pase tèt li nan tenten, kote l jwenn konvèti sa? Li pa konvèti ditou. Sa kretyen pèdi nan jwe bòlèt? Pèwokè pa al nan lagè l voye plim li, se li k ale? Ou pa ba moun jwe bòlèt pou ou ba moun rèv pou yo jwe bòlèt. E ou konnen moun nan pa jwe bòlèt sou tèt ou. Se bòlèt ou jwe tou. Paske m gen enpresyon lè moun nan jwe l ap pote lajan ba ou. Gon enterè k fè w ba moun nan jwe l. Moun nan pa nan, moun sa li pa, li lwen de reyalite pou. E sèvant ou sèvitè Bondye a. M gen enpresyon tou moun nan yon kesyon ke li poze. Paske moun nan li konnen sa nwa sou blan ke gen de bagay ki nètman enposib. Ou pa ka di m kretyen w ap fè yon vwayaj se payen. E nan levanjil sa nou ye ki fè tout bagay la ap rive nou an wi. Nou pran tout moun pou do. Nou pa pran levanjil la pou serye, yon bagay serye. Ou pa konprann men, nou konvèti, nou vin manm legliz, nou nan ti pwogram, nou nan ti fèt, nou nan ti kominyon ka moun, nou nan tout ti bagay, nou nan ti bal de sware, nou nan tout ti sòti, tout ti anbyans, nou nan tout ti mòd, nou nan tout ti bagay eksetera. Ebyen nou di nou konvèti. Finalman, dyab ap. Yon silans sou lè 3. Dakò pastè. Kounye a nou mande oditè yo, yo ka poze kesyon tou nan, yo ka rele poze kesyon tou, e pa sèlman voye sms, si yo ka fè sa pa apèl tou. Dakò, y ap fè sa se sou nimewo radyo an, sou 44 48 18 32 a se sms sèlman. Pa rele sou 44 48 18 32 a. Se sèlman sms. Si w vle rele, w ap fè sa sou 38 56 36 36. 38 56 36 36, oudimwens sou 35 27 32 37. 35 27 32 37. Ou menm ki vle rele, se sou 2 nimewo sa yo w ap ka rele. Sou premye nimewo an, se sèlman sms. Wi, an atandan ke n ap tann apèl, nou kapab di ke lè w lakay ou wè gen yon timoun, ou wè l ap vòlè vyann nan manje, pran pran vyann ki sou tèt manje a, ebyen timoun sa ou mèt ke konnen li genyen taf taf sou wout li. Lè w gen timoun tou, ou wè k ap boukannen vyann, pran ti vyann boukannen, ou mèt ke konnen timoun sa li genyen e taf taf sou wout li. Nou ta swete ke e ou menm ki rekonèt e petèt aswè a atravè pe ke nou di ou genyen e taf taf sou wout ou, ebyen fò w fè yon jan pou w voye dyab sa ale paske dyab taf taf se dyab ki fè w fè defisi, li fè tout moun twonpe w dèfwa, li fè w toujou gen baf pou pran nan men moun, ou toujou genyen yon kou pou moun pote w, swa sou yon fòm sou yon lòt fòm, e li toujou mete zafè w nan diskisyon pou w ka pèdi l, pou w ka bay vag, dyab taf taf mèt pran l. Wi dyab taf taf e se pa dyab pou moun tolere e swa sou yon fòm swa sou yon lòt fòm nan sou wout ou. Sonje nou di w konsa se yon dyab dekline. Li jwe e k ap dejwe w, k ap pa fè w vòlè atè.